Bonswa cheri, kòman w ye? Oh, kòman w ye la cheri? Mwen anfòm wi. Mwen menm ap tann ou la. Ah, pwoblèm. Kòman pwoblèm nan? Pwoblèm, pwoblèm. Oh, m te byen anvi w cheri. Pale w. Talè cheri, talè, soti m pral soti. Oh, ou pa janm la sou soti ou menm. Sa w ap regle konsa? Ah, m ap soti. E. Ou pa janm ban m okenn ti tan? Pa la m ye avè w chak jou? Oh. Ou nik vini depi maten m kouche la m ap tann ou nik parèt. Ou ka toujou ap kouche cheri, m pa ba w kouche mwen non cheri. Sof ke m di w m ap soti. E. Aprè kou m gon lòt ti nèg wa di konsa oh e m Kòman kou gen lòt nèg la? Se la. Bon ou pa janm ban m tan w. Kòman m pa ba w tan m nan? Non ou pa janm ban m tan w isi. E pa la m ye avè w chak swa? Ou pa janm ban m tan w. Oh oh, adon plezi. M di w m ap vini w ap plen. Ou pa konnen atis m ye? M gen yon bagay m ap òganize, m gen bagay m ap òganize. Sèl sa se m konnen nou pwòp nan m di fò m bouzen, fò m sesi, fò m sela, men tan nou pa janm bay madanm nan. Kiyès m konn abitye di w bouzen deja? Al bay fanm deyò a tan. Ki fanm deyò sa? Enben ok. M pa ka sòti ditou? Sa va. M pap di w anyen ankò non. Ah cheri, pa fache. Non, M ap vini, tande. M ap ok. Pa fache. M ap vini. Misye menm tout lasent jounen ap monte desann, li pa janm ban m okenn ti tan nan kay la, li kite m konsa. Pou m gen yon lòt nèg sou li, lè a la pale la di e bouzen m bouzen. Konsa gason chili ye, yo pa fè lòt anyen ankò. Janmè bay madanm yo tan yo. Ah, m pran yon ti kouche. Enposib. M pa ka konprann sa misye ap fè m la. Apa e kouche m kouche, bon m leve. M pral prepare m pou misye. M pral fè l bagay, m pral fè l respekte fanm. Jodi a m pral fè l konnen. M pral fè l konn sa k pase isi a. Fè l depale l. Salut. Sa w ap fè la pou kont ou? Ak fredi sa a? Sa w ap tann yon moun? Kès w ap tann la? Oh, tout kesyon sa a? Non, m ka poze w kesyon, e zanmi m ou ye. E raman m konnen w chita sou plas la pou kont ou jounen sa a. Ou pa bezwen konnen. Ah, m ka mande w kanmenm. Si nou pa t zanmi, m pa t ap mande w. M pa kwè nenpòt moun kèlkonk ka pase ap poze yon kesyon konsa. Non, sa ka rive m pa vle di w, m granmoun. Men w pa frèt? M frèt wi, sa fè lontan m ap tann moun nan, m pral kouri. Men m kwè kèk pa ka bon. Kèk pa ka bon, sa k di sa? Mouche te pa ka bon wi, majorite. M pa retire tèt mwen. Ebyen, sa m gen nan men m nan pou m pa ka bon. Kijan w fè konnen? Paske m konnen. Ou fè eksperyans avè m deja? Wi, anpil eksperyans. Depi w di, m p ap resiste. Sèl sa m konnen, nèg Chili pa nan rans. Sa k bon yo ra. Malgre blofè yo gen menm langaj avèk moun serye yo. Men nou tout se menm. Sitou pa twonpe. Sitou gen kapasite pou idantifye blofè yo. Paske pifò nèg Chili gen madanm, yo gen pitit. Ah, sa pa pou mwen. Ou si ke sa moun w ap tann nan bon ti grenn? Wi. Bèl timoun tankou m pa veye, m pa ka pran bon grenn pou pawòl. Paske isi a la, e nèg ki pa blofè yo ki soufri. Blofè yo toujou jwenn bon ti fanm y ap maltrete. Yo gen chans. E blofè yo gen chans? Ou twouve blofè yo pi gen chans ke moun serye yo? Yo gen chans si yo toujou jwenn moun k ap maltrete. Se ke yo gen chans. Èske ou renmen, ou ta renmen jwenn yon nèg k ap maltrete w menm? Pa gen fanm ki ta renmen jwenn yon nèg k ap maltrete l. Vwala. Youn nan rezon m di w fò w gen anpil kapasite pou idantifye blofè. Yo konn gen madanm yo nan kay yo marye, yo prèske kriye pou yo di yo pa gen fanm. E lè w fin pran ba yo, ou pral wè kiyès yo ye. Alò m pa vin pale gason mal, se yon gason tou. Men m yon bèl timoun ou ye, m swete w gen ase kapasite pou idantifye blofè chyen tou, paske gen anpil bon nèg atè a la k ap chache yon bon ti fanm. Ou pa ka konn ni sa k bon, ni sa k pa bon. Ni lè w bon, bon nèg. Antoulèka, bon, m pa konn moun w ap tann nan, men m konnen pifò patnè m yo tout gen fanm. Tout gen fanm, marye, sa k nan kay a madanm yo, m pa konnen kiyès w ap tann. M swete bon patnè m. E pa zanmi Fat Dodo w ye, w ap vin poze m kesyon. Fat Dodo? Wi, e pa zanmi Fat Dodo w ye. Fat Dodo gen madanm wi. Sa k pase? Sa pa konsène m. Depi m renmen moun, m pa bezwen konn si l gen madanm. Ou aksepte fè kò anba yon moun ki gen madanm? Sa ka rive si m renmen l. Si e li m renmen. Ou renmen l, men fò w ap gon vi. Fò w gon vi, fò w fè vi pa w la. Dayè ou di m li gen madanm, li gen pitit, m pa kwè. Bon, avèk le tan, m rete kwè w ap gon fanm konsa. M ap tann pou m wè. Fat Dodo gen 2 zan maryaj. M ap tann pou m wè. Ah, nèg Chili pa nan rans. Ti fè fò pridan. M konnen ke ou pa t ap pran tan. Sa. Ou pa wè non. Kiyès ki mete w chita bò kot nèg sa? Ou menm ki lakòz, dat m chita la ap tann ou, ou pa janm vini non, fredi mete m chita la. Kòman mwen menm ki lakòz la? Ou pa konn si se nèg frechè a? Sa nèg frechè a te ye? E nèg ki pi danje atè a la wi. M pa nan bagay sa tande. Pwochèn fwa ou wè w vin chita la, ou wè w ap tann mwen la, si w vin la, ou pa wè m pako vini, panse w chita yon lòt kote. Ou tande sa m di w? Bon dat ou mete m chita la, sa w t ap fè lakay ou a depi tann dat sa? Ki bò w te ye? Sa ka rive m te gen dwa fè yon lòt bagay, e pa fòt mwen ke m te di w ke m ap vini. M vini kanmenm. Men lè w konnen w poko prè konsa, w pa sipoze rete mete m chita yon plas pi pre. Ou poko parèt lè w jwenn yon moun chita la inèvòt lè. Non, non cheri, non cheri, m trè sansib. Abò madanm mwen m trè sansib. Ou konprann, abò madanm mwen m trè sansib. Sa vle di fè tout mwayen posib, pwochèn fwa lè w vin la, ou wè nèg frechè a chita kote w la, leve. Oubyen ou wè yon lòt moun chita kote w la, leve. Ala gen plizyè lòt kote w ka chita. Lè konsa se ou menm ki pou vini a tan, ou mete m chita. Misye genlè konn fanm Jeremi. Jan m wè sa yon gason. Li la ap ponpe, li pa gentan mwen nan kay la. Mwen fè tout kòm. Dayi! Li la, li la. Lè mouda fache kote l chita. Jan yo wè m nan, sa m danjere. Jan y ap gade m nan, sa m danjere. Jan yo wè m nan, konsa. Sa m gentan gate la? Sa m pi gate ke ou paske se ou ki mete vin mete m chita la. Ou vin jwenn moun la chita sou yon plas wap vin fè kòlè sou mwen. De tout fason, m pap rete non. Kounya la sa wal fè la kay ou pou m mande sa. Jan m te anvi wè w vin nan kòlè wap fè. Malgre se pa anyen serye m pral fè, men kanmenm m pral repoze m paske m te nik pou vini, mwen nik depoze valiz mwen, m ale. M ap ale. Se pa pwoblèm. Jan y ap gade m nan konsa m danjere, Kafou pa manje moun oo. Simityè. Sa k pase la cheri? Sa k pase? W konn sa k gen la ti gason. Ou wè chwal mwen? Mwen pa janm konn bagay konsa. Ki bagay chwal ou la w ap pale la ki bagay chwal? Kòman? Sa ki di li nan do a? Nou pa janm betize avèk mwen pa bò isit. E! Kote w te ye ti bonòm? Kòman kote m te ye a? Nan lari a! Men w ap twonpe chwal mwen isi a. M ap twonpe chwal ou a kisa? Si w pa ban m verite, m ap manje w. Moun pa betize ak chwal mwen. Èzili ou ye? Moun pa betize ak chwal mwen. E w pa ban m verite isi a, m ap manje w. Èzili ou ye? W ap manje m? Yes. Ak kisa? Jan yo konn manje l la. Kòman w ap manje m nan? Jan yo konn manje l la. Kòmsi. Ah cheri, poukisa w ap fè m sa cheri? Bon mwayen toujou. Poukisa w ap fè m sa la cheri? Bon, bon, bon. Cheri, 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 cheri. M ap ba w verite, m ap ba w verite, m ap ba w verite, m ap ba w verite. Moun pa janm betize Pa di chwal mwen sa, pa di chwal mwen sa, m ap ba w verite, m ap ba w verite, m ap ba w verite, m ap ba w verite. M ap mare w. Woy! M ap ba w verite, cheri, m ap ba w verite. Pa di chwal mwen sa, pa di chwal mwen sa, m ap ba w verite. M ap ba w verite, m ap ba w verite, m ap ba w verite. M ap tande w. Defwa sèlman m twonpe w, wi, defwa sèlman m twonpe chwal ou. Oh, defwa sèlman m twonpe m? Defwa sèlman m twonpe m. E la pou m ta pran w. Bon, m ap fout ou bwa.